Bondye beni w, chers amis dans le Seigneur. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ke lapè e lagras de Dye kapab kache nou, kouvri nou nan lè sa. E nou di Bondye mèsi e nou kapab wè e dekorasyon sa se dekorasyon gradyasyon 2020. E nou kapab wè se bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Nou kwè ke ou menm ki ta genyen panse pou ou ta kapab gradye, e nou kwè ke se pa sèlman nou ba ou yon bèl gradyasyon, men tou nou fè tout efò pou ou kapab aprann e pwofesyon sa ki se kosmetoloji a. Waw! E jan ou wè dekorasyon sa bèl la, ebyen se konsa pwofesyon sa li bèl tou, si ke ou chwazi pou aprann yon pwofesyon konsa, ebyen m kwè ke w ap toujou gen yon lespri ki bèl. Dèske ou gen yon pwofesyon ki se yon bèl pwofesyon, yon pwofesyon ki gen anpil valè, ebyen tout fwa w ap gradye, ebyen w ap toujou bat pou w kapab gen bèl gradyasyon. Ebyen se sa k fè nou menm, nou chwazi pou nou kapab e montre w byen e lè w ap gradye tou ke ou gradye nan yon fason ke e ki prezantab, ki prezantab. Alò nou kwè ke e sèlman lè w ap gade dekorasyon gradyasyon sa ki se e gradyasyon de kosmetoloji an, e m kwè ke ou kapab wè ke la gen anpil, anpil, anpil zafè la. Sa se pa ti koze jwèt, sa se pa ti koze jwèt. Se bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Men yonn nan bagay nou di w tou, se pa sèlman bèl bagay nan dekorasyon, men se bèl bagay lè w fin antre metye sa andedan lespri w. Andedan lespri w. Alò, se sa k fè nou envite w talè konsa ou pral wè tout bèl medam sila yo ki pral gradye nan kosmetoloji a. Waw, se bèl bagay, se bèl bagay, se bèl bagay. E la nou kapab wè e nou genyen la se tab nou ranje pou fanmi. Kote nou genyen 18 medam ki pral gradye, ebyen nou gen yon tab ranje pou chak medam sila yo ki pral gradye nan kosmetoloji a. Sa se bèl bagay. E ou kapab wè tou la pa egzanp nou genyen tab ki se tab donè an, kote ke antèt yo pral chita, ebyen sa se tab sa ki prepare pou moun sila yo. E ou kapab wè e nou genyen bèl gato la tou, gato, e sa se gato talè medam yo pral koupe, yo pral manje. Waw, se bèl bagay, se bèl bagay, se bèl bagay. Alò ou menm, pa pèdi ti tan sa, vini vin gradye ansanm avèk nou. E nou pral wè gradyasyon sa pral prezante sou tout rezo sosyo yo. Ebyen, ou menm se va yon bon, bon jan e avantaj pou ou menm, kote ke anpil moun pral wè w k ap gradye. Ebyen, nou swete ke ou menm ki ta vle fè pati de lekòl sa a, ou kapab vin pataje ansanm avèk nou. Waw! Lè w ap gade, sa se gwo zafè, gwo zafè, gwo zafè, gwo zafè. Sa se pa ti bagay jwèt. Sa se pa ti bagay jwèt. Se gwo koze ki genyen nan Akademi e Fòmasyon Teknika, Akademi Fòmasyon. Teknika, kote ke nou ansenye w anpil bagay. Ou menm ki ta renmen aprann, ou menm ki ta renmen genyen bèl pwofesyon sa yo, kapab apwoche bò nou menm. E pwofesyon sila yo dèske w ap etidye sa k rele e kosmetoloji a ki s on metye de bote, ebyen e nòmalman tout sa w ap fè, w ap toujou santi ke w gon espri de bèl. Dèske w gon espri de bèl, tout sa w ap fè, w ap fè l bèl tou. W ap fè bèl travay, ebyen se konsa w ap toujou fè tèt ou bèl, w ap toujou fè kay ou bèl, e w ap toujou fè tout anviwònman ou yo bèl, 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 bèl bagay. Anhan, se sa. Bondye beni nou. M swete nou byen nan non Jezi. Kote ke nou t ap moutre w la, sa se kote ke nou pral fè gradyasyon an, on lòt ti kadè la, ou pral viv tout medam sila yo ki pral la nan gradyasyon an. Nou te kontan pou nou te salye w. Ke Bondye beni w. M swete ke nan lòt pwochèn ekip gradyasyon an, ou menm se va yonn nan moun ki pral gradye e nou va gen pi bèl dekorasyon toujou. Bondye beni nou.